Nèg sa menn, fè rapid non menn, pran vye klip yo pou moun ale menn. Depi maten moun nan tounaj yo, m grangou wi menn. Non, jamè. Vre wi nèg. Yon vye peyi pou di m grangou menn. Yo avan n ap pale. Yo avan n ap pale men nèg a stil. Ebyen mesye, chire m! Oh, nou ka chire w wi sa pa. Bon si m te ka manje w m ta fè l. Pandan n ap pale de grangou la, bon ban nou sa k pase. M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Bon nan moman an la Ayiti tèlman di. Yèswa l manje l gonfle. Wi se sa pou di vre. Se sa vre, sa k fè w pa di yèswa m dòmi sou vant, vant mare. Al avè nou non bro, sa k pase? Bon, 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 e pa menm yèswa menm baz. Maten an m leve. M konnen abitid yo di w lè w leve pou bwose dan, mande m kisa sa t itil. Ou mal pati. Mwen lè m sonje m fè bagay sa. Lòt semèn m fè sa tou. Kounye a baz. Verite m ap pale, w ap gade. M pran direksyon, m pase m pran bwos, m pran kòlgat. M al nan douch m al bwose dan. M di w mal pati, ou pral lage pe a nan yon twou. Aprè sa kilè m fin bwose dan m pral byen pase. Kounye a manje mouche w ap tann ou la. Jamè. Ou wè m fè silans, en se la m t ap tann nou an menm. M di nou m dòmi, m grangou manje kouche ap tann mwen. Enben, manje kouche m te wè nan rèv la. Baz, lè m fin bwose dan m parèt m poulòp sou tab la. Lè m dekouvri twouve pla a. Pa wè anyen. Anyen ou di la wi. Ou konn sa pil manje nèg la pral di m. Enben wi, se la m ap tann nou an menm. Kounye a, pou m etire gou pat la nan bouch mwen, nou konn kisa m fè? Le mot de la fin. On ti kòlgèt mwen pran ankò. Oh! M te di peyi an pral kraze. Non, non, gade yon sezisman.